développer la capacité de penser librement et pour vous-même en suivant l'émission Classe en session. Classe en session, mercredi et vendredi, 8h30, 9h30 PM et dimanche, 2h, 3h PM sur la radio Main Contrée 104.1 FM Stéréo. Classe en session, reponn prezan, pran plim ou, pran fèy kaye w, pwofesè Oussou pral fè w fò. Classe en session. Ok, jodi a, nou pral manyen on sijè sansib. Nou pral pale de monè e bank. Monè, nou tout itilize l. Nou pa konnen kote l soti. Bank, nou tout itilize l, men nou pa konnen ki kote bank, nou pa konnen kisa bank ye. Emisyon jodi a ap divize an 3 pati. Premye pati a, nou pral etabli yon diferans ki genyen antre kat ATM, kat debi ak kat kredi. Nan dezyèm pati a, nou pral eksplike ou diferan tip de bank ki egziste. Nan twazyèm pati a, nou pral pale w de valè tanporèl de lajan, kote ke nou pral moutre w anchenman antre twa sa yo. Kijan ou depanse lajan, kijan lajan soti, ki kote ou ka jwenn lajan. Ou sou Radyo Men Kontre 104.1, ou sou Sekoya 90.7, ou sou Radyo Enpasyal 107.5, ou sou Radyo Relax FM 99.5. Mwen se Pwofesè Rousseau, jodi a, nou pral pale w de bank e monè, Pwofesè Rousseau, klas an sesyon. San pli tarde, an nou kòmanse avèk premyè pati klas jodi a. Nou vle pale de diferans ki genyen antre kat ATM, kat debi epi kat kredi. Rezon ki fè ke nou vle pale de sa avan tou, se paske anpil fwa tèm sa yo, nou itilize yo youn pou lòt. Yo twa vle di on bagay diferan, yo toulè twa genyen fonksyon pa yo. An nou kòmanse avèk kat ATM nan. Kisa nou rele on kat ATM? Osi senp, ATM oubyen yo rele li gichè elektwonik, an Frans yo rele yo machin a monè. Yon kat ATM se on kat ke on bank ba ou, ou inikman nan kat sa a, ou inikman ka retire lajan ladan l. Bank la, lè w fè kont la, li lye avèk on kont epany, li lye avèk on kont epany, bank la, w al ouvè kont la, li mande w pou w ka genyen on nimewo idantifikasyon pèsonèl ke yo rele pin, e avèk pin sa kounye a, lè w ale nan ATM nan, machin a monè, w ap antre pin nan, epi w ap ka jwenn, w ap di machin nan konbyen kòb ke ou bezwen. Machin nan tou, li ka di w konbyen kòb ke ou genyen. Nan menm machin sa tou, gon seri de bank ki pèmèt ke ou ka depoze kòb. Lè ou itilize on kat ATM, kat sa li menm se on kòb ke ou deja genyen labank, donk li lye avèk on kont, e kont sa li menm, chak fwa ke ou itilize l, kòb ou a vin pi piti. Sa vle di ke si sou kont epany nan lè w te ouvè l, ou te genyen 200 goud, w ale nan ATM, ou pran 50 goud, genyen on frè ke w ap peye, ann di ke on frè de 5 goud, donk ou depanse 55 goud, si ke w ap fè 200 mwens 55, lè w ale sou kont ou, w ap wè ou inikman rete 145 goud. Sa a se esplikasyon pi fasil ke mwen ban nou sou sa ki rele on kat ATM. An nou pran dezyèm kat la. Dezyèm kat la li menm, li se on kat debi. Kat debi a li menm, menm jan avèk on ATM, se li lye avèk on kont ke ou deja genyen nan bank la. Sof ke nan on ATM se on kont epany, e jeneralman an Ayiti, de mo sa yo gen menm sans, men nan debi a li menm se on kont kouran. Sètadi ke nan kat sa yo, se kòb ou genyen ke ou depanse. Nan kat sa yo, se kòb ou genyen ke ou depanse. Li lye a yon kont, si w ale nan yon ATM, ou genyen 200 goud, ou retire 50 goud plis 5 goud frè a, ou rete 145 goud. Men diferans ki genyen antre kat ATM nan avèk kat debi a, se ke kat debi a, ou ka itilize l nan nenpòt ki boutik. Ou ale nan nenpòt ki boutik, ou bay kat, ou achte yon bagay, ou bay kat la, yo baleye kat la pou ou, epi otomatikman, store a chaje ou, epi bank la li menm li retire kòb sa sou ou. Diferans ki genyen an se ke lè w wè yon kat epany, li se yon kat byen senp ki genyen ki genyen 16 chif ladan li, non bank la, non w. Tandiske kat debi a menm, li genyen yon logo, swa Mastercard, yon logo Mastercard, oubyen Visa, oubyen American Express. Epi w ap wè l ekri sou kote a oubyen kote a ki ekri debi. Sa vle di ke lè w ale nan yon store, nan yon boutik, y ap konnen se yon kat debi ke li ye, se kòb ou genyen ke ou pral depanse. E sa ki bèl la, si ke ou pa gen kòb sou li, ou p ap ka depanse amwenske lè w al te ouvè kont la, w ap mande bank la pou li ba ou sa ki rele dekouvè. Dekouvè la li menm, li pèmèt ke ou ka itilize kat ou a, menm si ke ou pa genyen ase kòb sou li. Lè w ale nan ATM, si ke ou pa genyen valè kòb la, ann di sipozon ke w al nan yon ATM, ou genyen 200 goud, epi ou mande ATM nan 300 goud. L ap retounen, li pral di w yo dekline, yo pa apwouve tranzaksyon an paske ou pa genyen valè kòb sa sou li. Men kèlkefwa, bank la li menm li ka pèmèt ke ou genyen yon dekouvè, an anglè, ki rele overdraft. Kisa ke li ye? Sou kont la, ou genyen 200 goud, ou ale nan ATM, ou mande, oubyen ou al nan yon boutik, ou achte yon televizyon ki koute 250 goud, ann di ke ou achte ki koute 201 goud, paske ou te gentan genyen yon dekouvè nan bank la, nan bank ou a, ou pa gen kòb sa sou kont ou, bank la kounya l ap kite tranzaksyon an pase. Kounya, bank sa kounya l ap fè w, l ap prete w goud sa, e l ap mete yon chaj sou li. Donk, pou yon goud anplis ke ou depanse, bank la ka chaje w nenpòt 25 goud. Donk, lè w pral peye bank sa, ou pral peye 26 goud. Donk, avèk yon kat ATM, yon kat debi, ou depanse lajan ke ou genyen sou kont ou, lè ou depanse l, kòb ou a diminye, si ke ou bezwen gen plis kòb, w ap kontinye ranflouwe kont sa. E si ke ou pa fè okenn depo sou li, ou pa gen kòb ankò. Men sa ki bèl ankò an palan de dekouvè. An palan de dekouvè, gen yon pwen enpòtan. Gen yon seri de bank ki pèmèt ke ou menm ou ka nan bank ou ka genyen yon kont kouran, bank la li ba ou yon kat, men yon kont epany l ap mande w èske ou bezwen paske li bezwen kòb ou mete de kote pou epanye an gwo lè w gen lè w bezwen. Ou genyen yon kont kouran, yon kont epany. Kòm jeneralman yon kont epany konn genyen plis kòb, ou ka tou lye kont kouran sa a avèk kont epany nan, pou si ke w ale nan yon boutik oubyen nan yon ATM, w al depanse yon kòb ke ou pa genyen, otomatikman y ap pran sou kont epany nan. An nou pran egzanp. Sou kont ou a, ou genyen 200 goud. Epi w ale nan yon store, ou bezwen achte yon plat manje, li koute 500 goud. Donk, sou kont kouran, e sa w ap genyen, men sou epany nan li menm, ou ka genyen, ann di ke ou genyen 1000 goud. Lè ou baleye kat la oubyen swipe kat la nan store a, si ke store la li aksepte ke ou itilize plastik, l ap, tranzaksyon an ap pase, li p ap di ke ou pa gen kòb, sa li menm, ou pa pral peye ankenn dekouvè sou li. Bank la, store a ap chaje w 500 goud, 200 goud ap soti sou kont kouran ke ou genyen an, ke an anglè yo rele checking account, epi lòt 300 goud la, y ap pran l sou epany nan. La, ou pa dwe bank la anyen, ou pa menm bezwen di ou gen dekouvè, ou tou di bank la, e sa se yon fon ke li ye, si ke ou pa gen ase fon nan kont kouran, yo ka pran sou kont epay nan. Sa se esansyèl de yon kont ATM, yon kat ATM avèk yon kat debi. Kounya la, an nou antre nan lòt nivo a kounya, nou pral pran twazyèm tip de kat la. Twazyèm tip de kat la, se kat yo rele kat de kredi. Kat de kredi a li menm, li genyen yon lòt espesifikasyon. Li genyen yon lòt espesifisite, li diferan nan sans ke li sanble avèk kat debi a, li gen menm logo Mastercard la, li genyen menm logo Visa a, li genyen menm logo American Express la. Sof ke li pa lye li menm, n ap ekri l pou ou, pa lye avèk ankenn kont. Sètadi ke ou pa bezwen genyen on kont nan on bank pou bank la li menm li ba ou on kredi. Li ba ou on kat de kredi. Lè w gen on kat de kredi, se on kredi, se on prè ke bank la fè w. Bank la fè w konfyans, li konn kiyès ou ye, li di w ke m ap ba ou on ligne de crédit. On ligne de crédit, se on kòb ke on bank mete a dispozisyon w ke ou ka itilize a nenpòt ki moman, sof ke w ap dwe yo sa ke ou itilize a. Nou ekri l pou ou la. Ligne de crédit oubyen ligne kredi, si n ap pale kreyòl. Sipozon ke w ale nan yon bank, bank la fè w konfyans, li ba ou yon ligne de crédit de 1000 dola. Ou gen, bank la di w ke, Jérôme, ou genyen, mwen apwouve w pou yon kredi de 1000 dola. Bank la di w ret tann nan 3 jou, w ap resevwa yon kat. Se yon kat de kredi ke li ye, ki pa lye a ankenn kont nan bank la, men pito ki lye avèk repitasyon w, sitou pou Ayiti, Etazini l ap lye avèk yon kredi distwa ke yo rele an anglè credit score. Kat sa ou resevwa l, ou poko dwe bank la. 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, ou poko janm itilize l, ou pa dwe bank la. An nou di ke apre 3 mwa, ou ale nan yon store, ou bezwen achte yon televizyon. Televizyon an koute 300 dola. Otomatikman ke ou achte li, sa se yon kòb ke ou genyen. W ap depanse yon kòb ke ou pa genyen. Nou repete sa. Nan yon kat de kredi, w ap depanse yon kòb ke ou pa genyen. Nan yon kat ATM a yon kat debi, w ap depanse kòb ke ou menm ou genyen. Apre 3 mwa, bank la fè w jwenn yon kredi kat, 300 dola ou depanse ladan li. Donk, otomatikman kounye a, ligne de crédit ou a diminye. Kounye a, ou vin gen sa rele yon limite de crédit. Limite de crédit, kounye a ki rete a 700 dola. Kounye a sa, 300 dola sa kounye a, ou dwe l. Ou pa dwe 1000 dola. Ou dwe inikman 300 dola. Men ou dwe li avèk yon enterè. Enterè a, li ka varye de 1 a 30%. Donk, ou dwe, ou achte yon televizyon pou 300 dola, ou tann 25 jou, bank la voye yon lèt ba ou, li di, ou dwe m 300 dola plis. Ann di plis 15% ke yon to d'intérêt de 15%. Lè w pran 300 pou 300, ou miltipliye pa 15, ou wè, divize pa 100, ou gentan wè konbyen kòb ke li ye. Men sa ki bèl nan sa, paske ou dwe bank la 300 dola, ou pa gen pou obligasyon pou remèt li an plen. Amwenske ou genyen yon kredi kat de American Express, kote ke ou achte, ou fè yon acha pou 300 dola, ou fò w remèt li ansanm. Men nan ka sa, ou ka peye l pa 30 dola. Ou ka peye l pa 40 dola. Ou ka peye l pa 50 dola, sa se ou fin peye l. E kounye a, m te ba nou yon egzanp, se ke ou achte yon televizyon pou 300 dola, ou rete 700 dola sou kont ou, men kote bagay la bèl la, m pral montre nou, m pral montre nou, nou ekri l pou ou 1000 dola, Se liy de kredi a, ou depanse 300 dola, kounye a ou pral kòmanse peye l pa ti mòso. Ann di ke kounye a, non, kounye a rete 700 dola, fòk nou ekri l. Sa se limit lan ke w genyen, ou pa ka depanse plis ke sa. Pandan ke ou poko peye 300 dola, ou ka kontinye achte toujou. Ann di ke ou rete 700 dola epi apre sa nan 2 semèn ankò, ou achte kounye a yon lòt televizyon pou 200 dola. Sa li menm li diminye, li rete 500 dola. Ann nou di ke ou depanse, ou dwe bank la 500 dola, ou rete kòm limit 500 dola. Sa ke yon kat de kredi pèmèt ou fè, ann di ke premye avril, premye mas rive, ou peye 100 dola. Paske kounye a ou peye 100 dola, sa kounye a li ogmante. Limit ou a, li ogmante. Apre sa, ou peye 100 dola ankò, li vin 500 dola. Ou ka toujou kontinye itilize kòb sa ou gen la. Toutan ke ou pa depase l, ou ka toujou itilize l, e toutan ke ou pa peye l, dèt ou a vin pi wo, dèt ou a vin pi gran. Sa se konsa ke nou ka defini pou eksplike w kisa yo rele yon kat de kredi, li menm ki fè menm fonksyon avèk yon kat debi, ou ka achte avèk li nan store, nan boutik, sof ke nan debi a li menm ki sanble avèk li, 1, li ekri debi sou li, e 2, debi a li menm se kòb ke ou genyen, ke ou itilize, kredi a li menm, li se yon kredi, yo di yon kredi, yon revolving credit, li baze sou yon ligne de crédit, e toutan ke w ap peye, w ap ka toujou itilize kòb sa. Se sa yo rele yon kredi ki reyitilizab. Se yon lajan ki reyitilizab, se yon lajan ke ou pa wè l vre, ou pa ka manyen ni, yon moun prete w li, li fè avans li, chak fwa ke w itilize l, ou dwe l, e ou dwe kòb sa avèk enterè. Sa konkli premye pati emisyon pou jodi a. Kounye a la nou prale Ayiti, nou genyen kòm toujou envite nou Madam Ladouceur, li menm tou ki pral esplike nou kòman l konprann kat ATM, kat debi, kat kredi, avan ke nou touche dezyèm pati a. Madam Ladouceur, ou gen mikwo a. Madam Douceur, ok, Madam Douceur genlè pa gen mikwo, mikwo fèmen wi. Ok, nou pa rejwenn Madam Douceur, n ap kontinye pou nou fè yon rezime. Yon rezime de tou sa n te di yo. Yon kat ATM avèk yon kat debi, yo lye avèk yon kont bankè, swa yon kont epany oubyen yon kont kouran. Avèk yon ATM, yon kat debi, ou depanse valè lajan ke ou genyen nan bank la, men ou ka ranflouwe l. Yon kat debi, li genyen yon logo sou li, kèlkeswa kote a ou ka itilize l, ou ka genyen yon kont Facebook, ou ka genyen yon kont YouTube, ou ka mete l pou fè yon kont PayPal, ou ka achte avèk li an liy. Tandiske yon kat ATM, ou pa ka itilize l pou fè acha an liy. Nou redi l ankò, yon kat ATM, ou ka itilize sèlman nan ATM. Ou pa ka ale nan boutik ansanm avèk li paske li pa genyen yon logo. Si ke ou bezwen itilize l, fò w ale nan yon machin a monè oubyen yon giyè elektwonik pou w ka retire kòb pou w al achte l. Kat debi a menm, ou pa oblije genyen kach nan men w. Nan nenpòt boutik w ale, nenpòt website ki aksepte kredi kat oubyen debit kat, ou ka itilize l e chak fwa ke ou itilize l, se kont ou genyen an k ap deplete e ou ka ranflouwe l. Tandiske yon kat de kredi li menm, li genyen menm fonksyon avèk yon kat de debi, sof ke li pa lye, ann di pa lye avèk kont bankè. Li baze sou repitasyon de kredi w, se konfyans yo fè w pou yo ka fè w jwenn li, e kòb sa li menm se yon kredi, lè w depanse l, ou dwe l. Ou dwe l avèk enterè, e ou ka remèt li pa ti mòso, e kredi sa ou ka kontinye reitilize l tout lè fwa ke ou pa depase liy de kredi ke yo fè avè w li a. Si liy de kredi a se 1000 dola, ou ka ale jodi a la nan nenpòt ki store, ou achte yon bagay ki koute 1000 dola, san pwoblèm. Bank la di w ke m ba ou 1000 dola, w ale nan nenpòt ki bank, nan nenpòt ki boutik, ou achte yon bagay 1000 dola. Ou pa ka ale pi wo ke sa. E si ke ou vin peye 1 dola, Ou ka depanse dola sa. Ou peye 2 dola, ou ka depanse l a nenpòt ki lè, tout lè fwa ke ou pa depase 1000 dola. E nou di ke kòb sa, ou peye l avèk enterè, ou pito ou ranbouse l avèk enterè. Ma douceur, mwen retounen ankò, èske w vle di yon bagay, ma douceur? Ma douceur? Non, li pa vle di anyen. Pandan ke n ap pale de, nou pral pran dezyèm pati klas an sesyon jodi a, an nou gade pou nou tou e di ou ke Sekoya Inivèsite, enskripsyon an kou, n ap tann tout moun vin enskri nan plizyè pwogram ke nou genyen. Nou genyen pwogram ki pale de kominikasyon politik, marketing de vente, nou genyen jesyon, antreprenarya, nou genyen relasyon entènasyonal, nou genyen relasyon piblik, nou genyen tou yon kou de syans, yon pwogram de syans jiridik, kote ke nou ofri de konsantrasyon, de espesyalizasyon pou moun ki deja avoka oubyen pou moun ki vle gen yon konesans jiridik, men ki pa gen entansyon, ki pa gen souwè pou al plede devan tribinal, ki pa bezwen yon avoka an egzèsis. An nou kounye a rantre nan dezyèm pati a. E nou pral eseye ale pi rapid paske nou menm pran tou lè twa yo jodi a. An Ayiti, genyen plizyè kategori de bank. Dayè, lemond genyen plizyè kategori de bank. E bank sa yo, osi vrè ke nou pa twò familye ansanm avè yo, mwen pral di nou ke yo egziste, e lè n gade n ap di konsa, o, bank sa m konnen l vre wi, gen youn konsa bò lakay pa m. Nou pral gade kisa ke yo ye. Nou pral pale de kategori de bank. Gen premye tip de bank ke n ap pran, se bank ke nou tout la nou abitye ansanm avèk li. Se sa ki rele bank komèsyal. Bank komèsyal. Yo rele l tou bank de detay. Bank detay. Rezon ki fè ke yo rele yon bank komèsyal bank detay, se paske yo ofri yon pakèt sèvis. Sèvis, pa egzanp, ke yo rele an franse mise en disposition de compte, sa vle di ke ou ka ouvè yon kont. Te di sa pou nou, ouverture de compte. Ou ka ouvè yon kont nan yon bank komèsyal. Lòt sèvis ke yo ofri ankò, yo ofri tou prè. Prè bankè. Ou bezwen yon kòb prete, ou ka ale ou menm antanke endividi, w ap nan yon bank komèsyal. Lòt sèvis ke yo ofri tou, pami tan dot, se kredi. Kredi a endividi oubyen kredi patikilye. Sa, nou pa gen twòp bagay pou nou di li, se ke bank sa yo, nou tout nou konnen yo. Pa egzanp, nou ka di Sogebank, nou ka pran egzanp Unibank, san ke nou pa fè pwomosyon pou okenn ki moun, nou ka pale de BNC, nou ka pale de BIH. Nou wè ke mwen pa di BRH. BRH tonbe nan yon lòt kategori de bank ke pi devan nou pral pale de li. An nou gade kounye a dezyèm tip de bank ki egziste. Gen lòt kategori de bank ki egziste, se me pase, se sa ke nou rele ti mal twò rapid, di mal twò rapid, m ka ale pi lan pou nou. Lòt kategori de bank ki genyen, se bank ke nou rele yon bank dafè. M ekri l konsa, e kreyòl melanje a fransè, bank dafè. Kisa ke nou rele yon bank dafè? Yo rele yo bank dafè oubyen tou bank dantrepriz. M ekri sa an kreyòl. Bank de antrepriz. Kisa ke yo fè yo menm? Rezon ki fè yo rele yo bank dafè, paske yo menm yo espesyalize nan zafè. Sa fè yo fè, yo finanse, yo okipe yo de finansman dantrepriz. Yo menm, yo, bank sa yo, moun pa ka al ouvè kont ladan yo. Bank sa yo, yo pa bay kredi kat. Yo pa bay kat ATM. Yo pa bay kat debi. Men yo la pou yo asiste bank yo pou yo jwenn pou yo jwenn finansman. On bank, eskize, pou ede antreprenè jwenn finansman. Ann pran pa egzanp, Jewòm, Jewòm bezwen ouvè on antrepriz ki rele chokola. Jewòm pa gen kòb. Sa Jewòm ap fè li menm, Jewòm pral kontakte bank, on gwoup de moun ki rele bank yo menm ki pa vrèman genyen on kapital, yo pral chita avèk Jewòm, yo pral wè kisa Jewòm genyen kòm kapital, yo pral ba Jewòm de konsèy finansye oubyen konsèy estratejik pou Jewòm yo menm, pou Jewòm ka wè ki kote ke li ye, yo menm sa fè yo menm, y ap pran plan dafè Jewòm nan, epi yo pral pran plan dafè Jewòm nan, y ap voye l bay plizyè bank, bank yo menm pral wè èske pwojè sa li vyab, èske pwojè sa li menm li pral fè pwofi. Pou ka mye konprann sa yo rele on plan, on bank dantrepriz oubyen on bank dafè, imajine ke w ap viv Etazini. Oke, w ale nan on, ou bezwen achte on machin. W ale nan on dilè, ou pa genyen on goud nan pòch ou. Epi, sa bank sa, dilè a wè machin ke ou vle a, li pran tout enfòmasyon yo. Li voye enfòmasyon w bay on seri de bank, epi on bank pral deside pou yo finanse w, men yo finanse w apati de depatman finansye, depatman ekonomik, ekonoma e dealership la, yo menm ki gen fonksyon de bank dafè, yo pa yo menm, yo chache deal pou ou. Yo pran tout enfòmasyon an, yo voye l deyò a, epi bank gade yo di, nèg sa a, m ka achte, m ka pran l. E bank, e nèg sa a gen yon biznis ki rapòtab, mwen menm mwen ka ba li yon pwofi, mwen ka ba li yon prè, mwayennan ke mwen ba l prè sa a avèk enterè. Sa se wòl yon bank dafè ke nou pa twò twouve ann Ayiti. Si genyen, yo pa fè gwo pwomosyon, si genyen, yo rete anlè pou gran nèg, paske m poko janm tonbe sou yon bank dafè ann Ayiti, men nou tonbe chak jou sou bank komèsyal yo. An nou kounye a pran twazyèm kategori de bank yo. Sa li menm li enpòtan anpil pou nou swiv, e m ap ba nou yon ti tan pou nou pran plim nou, pou nou pran fèy kaye nou, paske fòk nou pran nòt, paske mwen pral fè nou fò. Nou pral pale de yon twazyèm tip de bank ki pa twò egziste ann Ayiti, se sa ki rele yon bank, bank denvestisman. Bank denvestisman. Kisa bank sa a ye li menm? Bank sa a, li menm li pèmèt ke yon moun ki genyen kòb, moun sa ka vin depoze kòb la nan bank sa a pou yo ka envesti kòb sa a pou yon pakèt moun, pou moun sa yo nan plizyè biznis. An nou di ke bank sa li menm se yon gwoup de moun ki fè l, yo genyen biznis otèl, yo genyen biznis asirans, yo genyen biznis dray, yo genyen biznis estidyo, yo gen biznis televizyon. Sa se yon seri de antreprenè ki afilye ansanm avè yo, ki toujou bezwen envestisman. Epi Jewòm, Mayi Kamèl, Jina, Dafne, yo tout bezwen envesti. An nou di ke Jina, Mayi Kamèl, Jewòm, yo tout, yo antou, yo envesti antre yo 50 000 dola. Lè kòb sa rive kounya, Mayi Kamèl, Jina, Dafne, Jewòm, yo pa konnen ki kote kòb la envesti. Bank sa li menm, l ap pran kòb sa yo, li pral distribiye yo bay antrepriz sa yo. Mwayennan, antrepriz sa yo menm, sa yo fè, kòm deja yo bezwen envestisè, yo pral vann aksyon nan otèl sa. Sipozon ke otèl sa li menm li te genyen 20 aksyon deyò a. Donk Jewòm, ou pral wè Jewòm li menm, li ka achte yon aksyon nan chak. Ou ka wè Jina, li ka achte de nan otèl, twa nan asirans, sa va depann de ki valè kòb yo depanse. E kounya, sa ke otèl sa yo, yo menm, otèl, asirans, antrepriz sa yo, yo menm yo an retou, lè yo fè pwofi, yo pral genyen pou devwa pou yo peye, ou pito kòb sa yo, pou yo al remèt dividann avèk bank envestisman sa yo, e bank sa li menm l ap pran kòb sa yo pou l al peye dividann avèk moun ki envesti nan antrepriz ki afilye avèk bank sa yo. An Ayiti, jiska prezan, jiska prèv di kontrè, genyen inikman yon sèl bank envestisman ki rele BIF. BIF se Banque d'investissement, de financement et de prêt sur titre, li menm ki genyen yon pakèt biznis ki afilye ansanm avèk li. Nenpòt ki moun avèk mwens ke, avèk omwen 1000 goud, yo ka vin achte aksyon nan youn nan antrepriz ke BIF ap sèvi yo. Lè ou bay kòb ou a, BIF pral swa ke l mande w nan ki antrepriz ou vle envesti, oubyen BIF menm li ka pran kòb ou a, li ka distribiye l tout olon de antrepriz sa yo e ou menm w ap tann dividann. Ou wè ke mwen di dividann, m pa di enterè. Paske gen, se yon bagay diferan ke li ye antre dividann avèk enterè. Nan yon lòt sesyon, nou ka pale de li. An nou kounya pran katriyèm tip de bank ki egziste a, li menm, sa a, anpil moun fè erè sa. Mama anpil moun fè erè sa. N ap pale de bank santral. Bank santral se yon bank de tout bank. Te m ekri l pou nou. C'est la banque de toutes les banques. Se yon bank li menm ki pa deal, ki pa negosye avèk patikilye. Li pa negosye avèk endividi. Ou pa ka al ouvè yon kont epany oubyen yon kont kouran nan yon bank santral. Ou pa ka al fè prè oubyen al mande kredi nan yon bank santral. Yon bank santral li menm, li afilye avèk yon peyi, prèske tout peyi o mond, yo genyen yon bank santral ki gen pou devwa li menm pou li detèmine pou li la politik monetè d'un État. Jodi a, m t ap ba nou yon kou sou monè e bank, ebyen, m ap fè nou kwè jodi a, monè e bank. Yon bank santral, li la pou li detèmine la politique monétaire de l'État. E kòman li fè sa? N ap fè l byen rapid, à travers ce qu'on appelle un taux directeur. Lòt bagay yo gen pou yo fè tou, yo menm yo genyen pou yo kreye lajan. Yo kreye lajan pou yo bay Leta atravè bank, se bank la li menm li pral emèt lajan. Bank la ap mete lajan deyò. Bank santral kreye lajan, li bay bank komèsyal yo ki gen pou devwa yo menm pou yo ka emèt lajan sa a, voye l sou mache a, e yo ap fè li swivan yon to direktè ke bank santral li menm li mete. Kounye a la, an nou pale, mwen ba nou tout enfòmasyon ke n ap bezwen yo. An nou gade kounye a kisa, èske an Ayiti genyen yon bank santral? An nou ale pi lwen pou n di ke anpil peyi gen, tout pifò peyi yo, yo genyen yon bank santral, men anpil moun toujou panse ke bank sa yo se bank leta ke yo ye. Leta, yo pa bank leta. An n pran pa egzanp, Federal Reserve oubyen Rezèv Federal. Federal Reserve se yon bank ki egziste Etazini. Se li menm ki bank santral Etazini. Genyen, an n pran pa egzanp kounye a pou Lewòp, Lewòp li menm ki genyen, n ap pale de Inyon Ewopeyèn, li menm tou li genyen bank pa l. Bank pa l la li menm, kòman nou ka rele li? Se Bank Santral, te m ekri l la pito, Bank Santral Ewopeyèn. Se li menm k ap kreye ewo pou tout peyi ki fè pati de Inyon Ewopeyèn. Federal Reserve li menm li kreye dola pou peyi Etazini. Ebyen an Ayiti, kiyès bank ki gen pou devwa pou li kreye goud pou Ayiti? Ki bank ki an Ayiti ki pa negosye avèk endividi, men ki negosye sèlman avèk bank parèy li? An Ayiti, nou genyen BRH ki se Banque de la République d'Haïti, e jodi a, pi bon nouvèl m ap ba nou, sè ke bank sa li menm, li pa yon bank Leta. Pa gen ankenn bank santral ki apateni a Leta. M repete sa. BRH pa pou Leta ayisyen. BRH, menm jan avèk BIH, menm jan avèk BNC, se bank prive ke yo ye. Bank santral li menm, li la pou li detèmine BRH kòman ekonomi an ap mache, pou li gade kisa k ap fèt nan mache a, pou li wè pou li kijan pou li entèveni, pou l ka fè yon politik monetè, pou li konnen kilè pou li enjekte lajan, kilè pou li ogmante to dola, e pou sa ankò ke chak maten, lè w leve, si ou nan biznis, si ke ou nan chanje lajan, lè w maten, premye bagay ke w fè, ou pral gade le taux de change. Se BRH, li menm chak maten ki fè previzyon, li di ke jodi a, on dola ap vo 73 goud 80. Sa se konsa ke li menm, li fè li, e li fè l tou an fonksyon de fon de rezèv. Gen plizyè metòd ke li anplwaye, men pi koni an se an fonksyon de fon de rezèv bank yo. Kisa ke li ka rele yon fon de rezèv? Yon fon de rezèv, se ou menm ki gen yon kont nan yon bank, ann pran egzanp Sogebank. Ou gen yon kont nan Sogebank, nou ekri Sogebank la pou ou. Ou al depoze 50 goud nan Sogebank jodi a la, gen yon, bank la li menm 50 goud sa, li genyen pou devwa pou l kenbe inikman 10 pousan ladan l. Rès 40 goud la, li rele yon antreprenè, li di ke mwen gen kòb pou m prete w. Men avèk enterè ke li pral prete antreprenè la kòb la, li chita deja avèk BRH. Li di ke m pral mete kòb deyò a, m ap bay Sogebank 150 mil dola, ebyen ou pral prete moun kòb, ou pa sipoze prete yon kòb la a yon enterè ki plis de 10 pousan. Ou pito tou ki pi ba ke 10 pousan. Yo detèmine to monetè la. Yo menm tou, yo detèmine tou e kijan pou dola chanje pa rapò avèk goud la, e yo fè li an fonksyon de fon de rezèv. Donk, lè ou al depoze yon kòb labank, kòb ou a, li pa rete nan bank la. Kwè m si w vle. Demen si Dye vle, al nan bank pa w la, di bank la ba ou 50 mil goud. W ap wè ki tout toune ke y ap fè pou yo jwenn li pou ou. Se lè, se yo pral ravitaye nan plizyè kòb ke yo genyen pou yo ka ba ou 50 mil goud. Kèk fwa menm, yo ka mande w pou w retounen. Sa a, se paske bank yo, kòb yo, yo pa rete nan bank la. M pa kwè si ke n ap, si ke nou gen yon ti tan anplis, e mè nou ka pale. Bank la li menm, lè l prete w kòb, li, ou pa remèt li kòb la, BRH achte dèt sa a nan men l. BRH achte l nan men l ki fè ke menm si ke ou pa peye, bank la, li pa fè defisi. Paske si ke nan fen ane a, genyen 50 moun ki pa peye, ki nan yon total de 450 mil goud, sa ke l ap fè, l ap nèke di BRH, mwen genyen yon dèt de 450 mil goud, remèt mwen li. Sa ke nèg yo ap fè, yo pa ba li kòb la dirèkteman, swa ke yo desann to a oubyen yo mete lajan deyò a, oubyen yo di ke pa gen pwoblèm, y ap ba ou, m ap ba ou yon kredi, yon liy de kredi de 450 000 goud, men w ka depanse, n ap kouvri l pou ou. Men kijan bank yo fè kòb sou ou, men kou monè e bank. Nou pral pran twazyèm pati a. Ma douceur, èske ou ka avan ke nou pran twazyèm pati a? Paske lè a ap sou nou la. Ok? Pwoblèm sinyal ke li genyen, oubyen li pè pale. Ma douceur? Ok. Pandan ke n ap eskiye tablo a, pou n al pran twazyèm pati emisyon Klas an sesyon jodi a, n ap di ou ke Sequoia Université ap ouvè pòt li Leyogàn e osi an liy. Ou prale sou sit sequoiauniversite.com epi w ap wè tout opsyon ke nou ofri yo. Nou genyen opsyon nan plizyè domèn. Opsyon sa yo, yo fasil, ou ka etidye tou an liy. Ou pa oblije ale Leyogàn, kèlkeswa kote ou ye a, si ke ou genyen yon telefòn entèlijan, ou ka itilize l pou w aprann sa ke ou vle. An nou pran kounya twazyèm pati, kote ke olye ke mwen te m pran yon ti tan, mwen pral fè avèk nou yon ti egzèsis finansye, ekonomik. M pral pèmèt ke nou travay ansanm pou nou rezoud yon dilema. Yon dilema ki gen rapò avèk lajan, ki gen rapò avèk desizyon envestisman pou konnen kisa ki enpòtan pou ou jodi a e kisa ki pral enpòtan nan 1 an, nan 2 zan, nan 3 zan. Sipozon ke yon zanmi w rele w, ke w pa menm konnen menm, li di w ke, monchè Jewòm, vini kote m, m pral fè w kado 100 000 dola. Ou sezi. 100 000 dola, m pa menm konn nèg la menm. M konnen w Jewòm. Nou pa bon zanmi, men m konnen w, nou konn ansanm nan atè plat, m pral mouri, m ap fè w kado 100 000 dola. Lè w rive kounye a ou abiye w, ou byen bwòdè. Lè w ale kounye a al jwenn zanmi an, zanmi an di w, m ap ba ou 100 000 dola m te pwomèt ou a, men a kondisyon, ou pito genyen 3 opsyon ke m ap ba ou. Pran swen w pou w reflechi, ou ka inikman chwazi yon opsyon, e opsyon ke w chwazi a, se avè l pou w rete, sa w chwazi a, se levanjil li ye, n ap egzekite l sur le champ. M repete wi. Zanmi an ofri w 100 000 dola, epi li di w ke m ap ba w 100 000 dola sa a, genyen 3 opsyon ke m ap prezante w, fò w chwazi youn nan opsyon yo. Oke, m pa gen pwoblèm, ki opsyon ke ou genyen? Premye opsyon zanmi an di a, m ap ba ou 100 000 dola jodi a la. Jodi a, m ap ba ou 100 000 dola. Ret tann, genyen yon dezyèm opsyon. Dezyèm opsyon an, m ap ba ou 100 000 dola, men se pa jodi a, m ap ba ou l nan 1 an, nan 1 an, e lè w al pran l, m ap mete depoze kòb pou yon kote, lè w al pran l, y ap mete yon enterè de 10 pousan sou li pou ou. Twazyèm opsyon an, se m ap ba ou 100 000 dola, men m p ap ba ou l an plen, m ap ba ou l pa tranch egal, apre, e pou k ap dire 12 mwa, oubyen 1 an. 12 mwa, m ap ba ou lajan sa a, a pa egal, epi ou pral deside ou menm kòman ou vle men 3 opsyon ke yo ba ou yo. Ki opsyon ke ou menm jodi a la, ou t ap chwazi lè zanmi an ofri w 100 000 dola jodi a, 100 000 dola nan 1 an a on enterè de 10 pousan, epi 100 000 dola pa tranch egal pou 12 mwa? Ki opsyon ke ou t ap chwazi? M ap ba ou on ti tan, w ap di m ki opsyon ke ou menm ou panse ki mye dans le cadre économique, au niveau financier, au niveau investissement, au niveau entrepreneurial. M ap ba w on ti tan, w a di m ki desizyon ke ou t ap pran. Pandan ke w ap deside a, sonje ke Sekwaya Inivèsite ap tann ou 21 mas pou vin pran kou ki pral chanje lavi w. Ok? Avan menm ke ou ban mwen repons ou a, avan ke nou ban repons la, an nou eseye gade kisa lajan ye, ki pri on goud, ki valè on santim, ki enpòtans on desizyon ekonomik, ki siyifikasyon. Madan Toussaint? Madan Toussaint, ok. Donk, fason ke ou reponn pral moutre m konpreyansyon. Wi, Madan Toussaint, ou mèt pale, wi. Madan Toussaint, ou pa gen bon sinyal, ou pa bezwen entèveni, paske ou moute avèk yon koupi. Donk, 3, n ap pale de repons ke ou ban mwen an. M poko pran nan men nou, men poko ban m repons, m pral eksplike nou pito yon teyori, yon teyorèm, yon prensip. E lè w fin pran prensip sa a, w ap ou menm w ap pran desizyon ou panse k ap mye pou ou a. Se sa ki rele valè tanporèl, valeur temporelle de l'argent. Sa a, ki sa ke li ye? Se yon bagay ki pi senp. Olye ke m defini ki sa l ye pou nou, pito ke nou retounen nan kalkil sa. Jodi a, ann pran opsyon 1 an, 100 000 dola, pa gen kalkil ki pou fèt. Nèg la nan 100 000 dola, jodi a la, èske w ap pran l? Nou poko reponn mwen. An nou gade kounye a opsyon 2 a. Opsyon 2 a, 100 000 dola nan 1 an, avèk yon enterè de 10 pousan. Lè w ap pran kòb la, se 10 pousan anplis ke bank la ap mete pou ou. Si ke nou fò nan matematik, nou wè ke l ap 100 000, l ap vin 10 000 dola enterè ke y ap ba ou nan 1 an, epi w ap plis li pa 100 000 la, otomatikman l ap ba ou 110 000 dola. Donk, si ke ou ret tann 1 an, kòb la, l ap 100 000 dola. Ann pa rann nou kont ke ou grangou, ou bezwen kòb, non, n ap fè yon kalkil pou le futur. Si ke ou pran kòb la jodi a la, si jodi a la ou pran kòb sa, w ap genyen 100 000 dola nan men w. Si ke ou pran nan 1 an, l ap 110 000 dola. An nou gade kounye a twazyèm opsyon an. Twazyèm opsyon an, 100 000 dola, y ap ba ou l pa tranch egal nan 12 mwa. Ann gade pou n wè. E nan 12 mwa, n ap wè sa l ap vin ba ou 8, mwens 10 mwens 2, mwens 2 ap ba w 8, e 0, 12 ap ba w 3, epi w pran 3 ankò, 0, li ba w 3 ankò, li ba w 3, 18, l ap ba w 4. Donk, si ke nan 12 mwa, si ke ou jwenn kòb sa, si e pa mwa, w ap resevwa 8333 dola 34 santim. Ann di 8335 pou nou pa pèdi kalkil la. 8335. Se sa ke w ap jwenn chak mwa pou 12 mwa. Ki opsyon ke ou ta pran? Ebyen, an nou pa wè valè lajan ap genyen nan 1 an, an nou wè valè lajan genyen jodi a. M pral ekspoze nou yon ti kalkil matematik ke m efase pou nou. N ap sonje chif yo, nonb yo, opsyon yo. An nou efase. Valeur temporelle de l'argent, se yon prensip ki pèmèt ou kontwole la valeur présente de l'argent oubyen ki valè lajan ap genyen dans le futur, future value, ou ann di valè future ap genyen nan yon peryòd de tan espesifik. Avèk swivan yon to, swivan nan yon tan espesifik, avèk yon to denterè espesifik, e suivan on nonb dane. Sa se konsa pou w al konnen ki valè lajan 100 000 dola genyen jodi a. Nou ka poze kesyon konsa, valeur de 100 000 dola jodi a, aujourd'hui, e ou pral gade tou valeur de 100 000 dola nan 1 an. Men pou w ka fè sa, fò w ka gade ki valè 100 000 la ap genyen nan 1 an. Ki valè jodi a la 100 000 dola pral genyen nan 1 an. Pou w ka myè fè sa, nou gentan deja fè matematik la, n ap baze nou sou 10 000 dola enterè a, pa vre? Nou deja konnen la valeur future de 100 000 la. L ap 110 000 dola. Sa pa gen dout ladan l. Kounye a la, an nou gade kounye a, nan 1 an, ki pral valè nan 1 an, konbyen kòb 110 000 dola ap ye nan tan jodi a la. W ap nèke pran 100 000 dola, w ap mwens li pa enterè a, ki se 10 000 dola. Donk, jodi a la, jodi a la, konparativman avèk 1 an, 100 000 dola, li vo inikman 90 000 dola. E toutan enterè a pi wo, valè sa a, l ap diminye. Toutan ke li pi ba, lè w al nan bank, bank la di w ke l ap fè w on prè a 22 pousan nan koperativ yo, lè konsa, se valè 20 000 goud, e valè ke w ap prete a, ke y ap diminye. Toutan ke li pi ba, kòb ou a genyen plis valè jodi a. Donk, pou nou ka rete kounye a nan repons, pou nou ka mye konprann, pito te m ban nou yon egzanp ankò pou nou ka byen konprann ki desizyon pou nou pran. Fò n di ke VP a la se valeur présente de 100 000 goud, VF la se valeur future de 100 000 goud, 1 an se yon aritmetik li ye, T a se to denterè a, epi N nan se nonb dane ke ou pral, kòb la pral pran matirite, e nan ka pa nou an, N nan, l ap inikman 1, paske li se 1 an oubyen 12 mwa. An nou gade yon bagay. Nou pral chanje, nou pran yon koulè mawon. Konsidere ke ou gen yon zanmi k ap viv Etazini, zanmi an voye pou ou, l ap fè yon kay Ayiti, epi jodi a, li voye pou ou, oh, sa genlè pa bon. Oh, sa pa bon. Ok, te m pran yon lòt ankò. An nou retounen ak sa ankò. Li ba ou 100, li voye 100 dola ameriken pou ou. Epi, jodi a la, an nou di semèn pase a, an nou pran lendi. Lendi li voye 100 dola pou ou, paske lè l te fè l la, li konnen ke 100 dola t ap ba ou 1750 dola. Sa se yon chif fiktif ke li ye, pa okipe w de li. 100 dola, lendi, li t ap ba ou 1750 dola, paske l konnen ke siman li vann a 100 dola. Li konnen ke avèk kòb sa a, ou pral achte 17 sak siman pou fè kay la pou li. Men, lè w al pran kòb sa a, tande byen wi, te genyen twòp moun nan lin nan, oubyen ou te Pòtoprens, ou rive Leyogàn trè ta, ou pa gen tan al pran l. Oubyen lè w ale a, pa t gen Ameriken. Epi jodi a la, Ameriken an, maten an la BRH, li moutre w ke dola bese, Ameriken an moute. Menm dola sa a, ki te sipoze 1150 la, w ale kounye a nan bank la, nan kote w wè kòb la, yo ba ou 1850 dola. Ann di 1700 pou sa, pou nou pa twonpe nou. Yo ba ou kounye a 1850 dola. Kòb la kounye a plis nan men w. Men antretan, ou pran kòb la, w ale Kamako pou w al dèyè siman, o o, siman kounye a a 125 dola. Ou di ke kòb la pi wo nan men w, ou gentan wè ke ou pral fè yon benefis sou zanmi an, paske l te voye kòb la pou ou, pou te achte, pou li ta 1700, pou te achte yon sak siman, men kounye a la, w al dèyè kòb la, kòb la ogmante. Kòb la ogmante epi rapidman, Nèg yo moute sou valè pri siman. Konbyen siman ke ou ka achte a valè kòb sa? M pa fò nan matematik. Donk, m kwè ou ka achte 14 sak siman. Nou wè valè lajan dans le futur, menm si ke dans le futur, li parèt plis, men genyen sa ki rele enflasyon, paske mache a li menm li volatil. Ki vle di ke valè lajan, se sa ke li ye jodi a. Sa ke l ap ye demen an, ou pa gen garanti vrèman ke p ap genyen enflasyon. Ou p ap garanti vrèman ke kwake ou genyen plis kòb nan men w, men pouvwa dacha w limite, paske kounye a vin genyen yon enflasyon, pri siman nan 3 jou, li pase de 100 dola a 125 dola, e ou te toujou genyen 100 dola ameriken, men ou pa ka achte menm valè siman. Kounye a, zanmi kounye a pral di, monchè, ou fè m fè defisit. Paske depi menm jou a, ou te sipoze, oubyen pral di ke m pa byen konnen kòb mwen yon vòlè. Donk, men kijan ke desizyon 3 opsyon sa yo, meyè desizyon an, se sa ke kòb la ye jodi a. Jodi a, kòb la 100 000 dola, ou ka fè plis avèk li ke nan 1 an, paske pri pwodui yo ap moute, paske genyen anpil travay ki pral fèt. An nou ale kounye a nan, nou rete nan twazyèm opsyon an, pa menm panse avèk li menm. Dezyèm opsyon an, li pa bon pou ou, paske valè 110 000 dola nan 1 an, l ap vo inikman 90 000 dola. Donk ou gen enterè, w ap pèdi sou kòb ou a. W ap genyen plis kòb nan men w, men bezwen w ap plis, pouvwa dacha w ap diminye. Dezyèm opsyon, premye opsyon an, jodi a la, pran 100 000 dola pou w ka achte sa ke ou vle ansanm avèk li. An nou ale kounye a sou Facebook, Gary Charles, non, Gary Celestin, bravo pou travay la. Mèsi anpil Gary, n ap kontinye fè l. E èske ou panse ou kapab gen stabilite sou goud la vre? Gen yon pakèt faktè, sèvi de m wè kesyon de sa. Gen yon pakèt faktè ki lye avèk goud la. Li pa lye inikman avèk pwodiksyon nasyonal la. Li lye tou avèk ekspòtasyon, avèk enpòtasyon, men pli patikilyèman, li lye avèk sa ki rele Forex, yon mache dechanj entènasyonal. Li menm ki enpakte goud la. Lè yo di ke fòk nou plante, nou pa ka plante, menm si nou plante, nan 5 an, 10 an, nou p ap ka bay pèp la manje. Fòk nou ka gen yon plan antretan. M te tou di gouvènman an, kijan ke nou ka mobilize goud la, pou an atandan ke n ap plante, se pou li, olye ke li envesti kòb, li, lè l ap mete kòb nan ekonomi an, pa bay bank yo li. E pou l wè avèk nèg k ap vann diri yo, nèg k ap vann pwa yo, nèg k ap vann mayi yo, pou yo ba yo yon kòb pou yo sibvansyone yo, pou goud, pou pri pwodui yo rete stab. Se pa goud la pou nou eseye stabilize, men se pri pwodui yo pou nou stabilize, pou BRH li menm, li envesti nan ekonomi sa yo, pou li finanse moun gwo komèsan yo. Bon Gou, e bann moun sa yo k ap vann lèt cho, nou ap kounye a, ou pa bezwen voye Ayisyen an, li pa bezwen ale Sendomeng, l ap gen de kòb, yon kòb pou l finanse antrepriz sa yo, yon lòt kòb pou li finanse pwodiksyon nasyonal. Lè n di pwodiksyon an, li pa inikman mayi, patat, li pa pwodui agrikòl. Tout bagay nèt nèt. Tout bagay ki fèt nan yon peyi antre nan pwodiksyon agrikòl. Ayiti toujou di ke, depi yo di w pwodiksyon nasyonal, yo wè plante. Plante pa sèl bagay ki ka pèmèt ke Ayiti soti nan bagay ke li ye a la. Dayè Ayiti pa gen twòp tè, dayè Jovenel fèk bay Coca-Cola nenpòt 8000 kawo tè pou san rezon. Bon, nou poko konnen rezon yo. Bon, an nou kontinye avèk Jean Moje, kòman w ye? Bon travay, nèg Florida, nèg Kissimmee. Ban m di w sa, sa pral depann de moun nan epi fonksyon l wi. W ap pale de opsyon an. Opsyon an, si ke w ap pran nan tèm ke ou bezwen kòb pou w al manje, premye a ap toujou bon pou ou. Men m vle wè ou menm pou w panse tankou on envestisè. Pou w panse tankou on envestisè, se meyè fason ou ka konprann enpòtans, ou ka konnen la valeur temporelle de l'argent. Lajan chanje chak jou. Paske mache a, li chanje. E, bon, ok. Yo chak gen valè yo, wi, pwofesè, sa pral depann de fonksyon moun nan. Wi, oke. Remy France, kòman w ye Remy France, kòmandan pa m nan, nèg Palè Nasyonal. Donk, m panse ke lè a rive sou nou, nou rete 2 minit, e n ap reponn lòt kesyon ki. Ok. Alright. E nou di ke kijan on moun pral konnen ki valè goud la, valè dola pral gen nan 1 an. Kalkil la klè, se valè prezant de lajan li egal a valè fiti divize pa 1, an parantèz, m pa konn ki jan sa rele, plis to denterè a. Epi N ki se nonb dane a. Nan ka sa, n ap genyen 100 000 dola, 100 000 dola ki pral egal valè fiti la ke nou poko konnen, ok, epi 1, to a ki se 10 pousan, epi pa nonb dane a. Donk, lè w fè kalkil la kounye a, w ap wè ke li vini 10 000 dola. Donk, w ap pran 10 000 dola, w ap miltipliye, w ap plise pa 100 000, e se w ap mwens, la vin ba, pa 100 000, la vin ba ou 110 000. Sa se valè fiti la. Kounye a w ap fè bak avèk li kounye a, w ap pran 110 000 mwens, w ap pran 100 000 mwens 10 000, epi l ap ba ou 90 000. Sa se valè prezant de 100 000 dola ap genyen nan yon ane. Donk, w ap gade byen, 100 000 dola sa kounye a, kòb sa, se nan 1 an ankò. Nan 1 an, 110 000 dola, li pral vo inikman 90 000 dola nan tan jodi a. Nou konn byen. Ou fè yon kalkil pou di ke men ki valè kòb ou pral genyen nan 1 an. Ou fè bak ansanm avèk li, epi kounye a w gade byen, nan 1 an, 100 000 dola pral vo inikman 90 000 dola. Men jodi a, 100 000 dola vo 100 000 dola. Oubyen 100 dola li vo 90 000 dola plis 10 000 dola ki pral genyen paske gen enflasyon ke ou gentan evite. Kòb sa a, ou pran l, ou fè sa w vle avèk li, ou depanse l. Gad Celestin, ou pale enflasyon, ou panse fason ou eksplike l la se konsa li ye vre, epi si se konsa, bòs yo t ap kite kòb yo lakay yo. Enflasyon an, se lòske genyen yon rarte de pwodui a. Men e pa sa ye vre. Enflasyon an, se lòske genyen yon demand de yon pwodui, kòb la ogmante. Sa se definisyon ke tout konnen an. Men enflasyon an tou, kèk fwa, jeneralman dans le cas d'Haïti, genyen pwodui a, paske dola a li menm, pri pou w al achte pwodui yo li ogmante, ou ogmante pri a tou. Enflasyon an, se lòske ou pa ka peye pwodui a. Enflasyon se lòske pri pwodui yo monte. Paske nou pa pwodui yo, fòk yo monte kanmenm. Donk, enflasyon ou ka ba l nenpòt definisyon ke ou vle, men an peu de mots, nan ka sa, se lòske yon pri dola li ogmante, ou pito dola monte, men fò w achte siman an dola, lè sa kounye a pou w ka pare, pou w ka fè yon benefis, pou w ka an mezi pou w achte ankò, ou oblije ogmante pri a. Osi senp ke sa, se konsa ke nan ka sa enflasyon nou ka esplike l. Lè a rive sou nou, n ap remèsye oditè yo, n ap remèsye Radyo Sekoya 90.7, pli patikilyèman Reji Cool ki mete n nan lè, n ap remèsye Grégory nan Radyo Men Kontre 4.1 e n ap remèsye Fabien Merci nan Impartial 7.5 e n ap remèsye Lens Sound li menm ki nan Radyo Relax 89.9. Mèsi Ayiti, repran lantèn.